Dominiken, eksklizivman dominiken. Sa se yon premyè kanpay ke nou te mennen pandan ke nou minis afè etranjè e premye minis. Montre ke rivyè sa a, e te fè anpil pale, ke se pa rivyè Repiblik Dominikèn. Men lòt konsepsyon, piske bagaj pou diplomasi ayisyèn nan ta reyaji. Pa egzanp, youn ladan yo se ke nou pa gen enfòmasyon sou 11 pou. Nòmalman. Wi. Sa li genyen, se paske yo bezwen Ayiti toujou depann komèsyalman de Sendomeng. Wi. Se rezon an. Bon. Wi. Chita diskite. Bon, jodi a nan sid nou rankontre avèk notab vil la, nou rankontre avèk dè pwofesè, avoka, notè, doktè, enjenyè. Irigasyon sou rivyè Masak la, ki ta dwe irige 3000 ekta de tè. Bon, nou konnen ki batay mwen fè sou koze sa a. E se yon dosye ki pa kite okenn moun endiferan. Se yon dosye ki entèpele tout moun, men sa pa vle di tout moun konprann dosye a. Donk, kòm se yon dosye denterè nasyonal, donk mwen kwè ke yon kanpay deksplikasyon e defòmasyon li enpòtan. Men e pa bliye ke anvan kanpay deksplikasyon e defòmasyon sa a, mwen te mennen yon kanpay lè m te nan gouvènman an, lè m te minis afè etranjè ak premye minis, mwen te mennen yon kanpay de rezistans pour le respect et la dignité. Donk se sa k fè menm mwen pa t janm sede a enjonksyon dominiken yo ki mande pou nou kanpe travay la plizyè fwa. Donk se sou lidèchip mwen nou te siyen deklarasyon konjwent lan, se sou lidèchip mwen nou fè yon pa enpòtan nan, m ta kapab di, nan dosye sa a, kote ke si nou tande y ap pale de rivyè Masak oubyen kanal dirigasyon sou rivyè Masak, se gras ak kouraj, ak detèminasyon, paske m pa t janm pran presyon, m pa t janm sede. Lè nou fin siyen ansanm deklarasyon konjwent sa a le 27 me 2021, Dominiken yo pral kontinye fè presyon sou mwen. E nou tout konnen ke m pa t sede ak presyon yo. E donk nou te avanse, nou te kontinye travay la. Men lè prezidan an pral asasine, yo pral asasine l, travay la pral kanpe. E malgre sa, le 19 novanm 2021, lè m minis afè etranjè, mwen ekri gouvènman sa a pou m mande l kontinye travay la. Donk yo pa kontinye travay la. An 2022, lè te gen yon silans total, mwen se sèlman moun ki t ap mande pou travay sa fèt sou rivyè Masak. Donk tout moun konnen ki batay mwen fè pa rapò ak rasis e iltranasyonalism dominiken yo ki vle fè Ayiti tounen ti lakou dèyè lakay yo. Tout moun konnen ke yo mete m sou yon lis pou yo di m pa ka antre nan Repiblik Dominikèn e yo di m se enmi nimewo 1 dominiken. Se akoz de rivyè Masak la. Se akoz de batay ke m fè pou nou te fè travay sa sou rivyè Masak. Se yon kanal ki pral irige 3000 ekta de tè nan ba plèn Maribawou. Kontrèman a sa dominiken yo di a, se manti, nou p ap devye dlo a, paske travay nou an egzije 1 mèt, 1,5 mèt kib dlo pa segonn, ki reprezante 20,33 pousan debi anyèl mwayèn dlo a. Yo menm, yo pran plis ke 4 mèt kib dlo pa segonn deja yo devye sou rivyè la. E nou menm, piske nou konnen nou dwe itilize l de fason jis e ekitab, non sèlman yo devye plis pase nou, sa vle di yo ekstrè plis pase nou, men yo gen plis priz sou rivyè la. Donk batay pa nou se yon batay deksplikasyon, pèmèt ke popilasyon an definitivman apwopriye l de dosye sa a. Paske se plis ke yon kanal. Se sa n ap di jodi a. Se plis ke yon kanal, se yon senbòl de fyète nasyonal, se yon batay pou le respect et la dignité, e se sa peyizan yo, se sa agrikiltè nan ba plèn Maribawou ap montre jodi a. Alò, chita avèk diferan sektè nan Okay, kòman ou konprann vizavi moun yo pa rapò a kesyon kanal la? Bon, kouwè nou tout sot remake la, moun yo te ekstrèmman reseptif pa rapò a, m te kapab di, enfòmasyon e dosye sou kesyon sa a nou sot ap montre yo. Moun yo te ekstrèmman reseptif. E pou laplipa, 80 pousan moun ki la yo, yo konnen ke batay sa a, se mwen menm esansyèlman ki fè l, pandan m te minis afè etranjè, premye minis an 2021. Yo konnen tout ane 2022 a, se mwen menm ki t ap batay pou travay la kontinye sou rivyè Masak jiskaske peyizan yo, yo pran desten yo an men. E m se moun tou ki pral kanpe fas ak dominiken yo, k ap di nou vyole akò entènasyonal ki se trete de paix, d'amitié perpétuelle et d'arbitrage. Donk mwen kanpe pou m di ke nou pa vyole trete sa, okontrè se yo ki vyole trete sa. Donk se mwen ki pral chanje lopinyon piblik dominikèn sou dosye a, lè m pibliye dokiman sa ki se deklarasyon konjwent la ke pèsonn moun pa t genyen. Donk mwen pibliye l, mwen chanje totalman lopinyon piblik dominikèn ki fè wè ke Abinader nan yon kanpay de manipulation de l'opinion publique à des fins électorales nan peyi l. Ou fè batay an favè kanal la o nivo de Wanament, men mentnan nan sid gen anpil pwoblèm. Youn pami yo se fèmti oubyen ouvèti pò Senlwi di Sid ke anpil moun ap reklame. Ki pral batay ede nan sans lan pa rapò a kesyon sa a? Bon, ede deja antame yon batay serye avèk responsab politik nou ki se yon moun nan Senlwi di Sid kote pò a ye. Dayè demen si Dye ve, mwen menm pèsonèlman ap fè deplasman pou m ale nan zòn nan. Donk mwen panse ke se yon bagay ki fondamantal e ede deja touche e sansibilize sou dosye a pou li mennen batay ki enpòtan pou moun nan Sid, ki se dezyèm pò ki pi enpòtan nan peyi a e nan Karayib la. E se konbyen kanal ede panse ki ta dwe konstwi pa egzanp nan Wanament? Bon, si pa nan Wanament sèlman, men kòm rivyè a se yon rivyè ki pou nou de, nou gen dwa sou li menm jan yo gen dwa sou li. Si yo itilize 11, nou dwe ka itilize 11 tou nou menm. Ok, mèsi.